Dèfwa aparans twonpe w, fò w pran moun pou sa l pa ye. Chache konnen kiyès, olye pou w ap doute. Lè w pa konn yon moun, ou pa kouri monte sou li. Pa kite yon moun ka vò w pou rimè w tande sou li. Pa ret kwè nan bèl pawòl, yeah. Bèl ti pwomès ki pou fè w tonbe pou li. Pa kritike l, di l malere pou al pran non gran nèg ak wi. Ou ka wè l byen kostime, ap vire sou bèl machin, epi se pa pou li. Ou dwe chèche konnen a kiyès ou pral rankontre. E m espere ke w ap antann ou avèk madanm ou, ke gen lòt bagay e nou kapab fè, ke vi a kontinye. Dakò? Ok, mèsi Dòk. Ok, Dòk. Mèsi. Chèche konnen a kiyès ou pral rankontre. Ou dwe chèche konnen kisa moun sa l ap mennen. M di w m pa t al lopital, pa ale lopital ou vin anmède m fè m peye kòb. Ou dwe chèche konnen kisa moun sa l ap mennen. Ou dwe chèche konnen a kiyès ou pral rankontre. Kè m pa kontan cheri. Kòman sa? Bebe, konsa w kontan paske m pa ka fè timoun? Oh cheri. Dat m ap depanse lajan pou ou, m konnen w te di mwen te gen pwoblèm, m wè rezilta kounye a w te di tout fanm ou gen pitit. Ooh, vin chita cheri. Men sa lèzòm di se pa li Bondye di. Men e pa mwen menm. E ou k te di m tout fanm ou fè pitit. Cheri, e w ap kriye sa w tande lavi a mande sa. Ou aktyèlman ou te di konsa e fanmi w ki te chaje pitit e mwen menm. Men w konnen m gen reko deja. E ou konn tripotay lari a petèt yo ka di w m pa konnen men w sot lopital pa vre? Wi mwen kwè sa. June, relax ou, tout bil yo gen pou yo peye, ou konnen w se yon fanm m renmen anpil pa vre? Epitou, jan w ap fè a la, ou mete m dezespwa nèt. Cheri. Wi bebe. Sa w gen la? Rete relax ou paske nan moman la, m konn kisa k ap andire w paske ou gen bon. Bon, cheri m gon apèl la, m ap eseye lèse w pou kèlke minit wi. Alo? Alo? Foukan? M anfòm wi. E ou menm? Sof ke m pa santi m alèz pa rapò avèk sa John te di m avan. Kisa madanm nan di w? Paske l ap poze m kesyon, l ap di m konsa, èske m pa gen pyès lòt moun k ap pale avè m ki di m anyen apa de Majeste? M di l non. Ret la l ap poze m kesyon, l ap pèsiste m. Okontrè, m te byen bezwen w tou wi, sou sa nou te pale a. M te di w m ap panse, men m panse si n ta wè a de l t ap pi bon. Non, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm, cheri. Anben, wi, m ap tann ou petèt. Men se pa anndan kay la non, se pa kay June nan non. Ebyen ok dakò. Bon, sa m pral di w se, kenpòt lè m rele w pou w disponib, epitou n ap rankontre nan lye a tande bebe. Dakò. Ya. Enben ok. Kiyès ki te nan mitan lè a? Ah, yon zanmi, yon senp moun. Li ap mande m kòman travay, èske bagay, kòman m ye nan travay la. M di l wi. Li mande si yo pa bezwen moun. M di bon, m ap panse pou li. Ou kwè sa w di a se reyalite? Ah, cheri, madanm mwen ye. A vrè di, ou panse Foukan pral ba w manti? M pa di sa, men dat w ap pale la, Mwen di w done yo deja, li mande kòman travay mwen ye, si pa gen moun m di a m pral vanse pou li, li mande m djòb. Ou kwè sa w di m nan? Ah, ban m di w, epi tou m fatige la. Al fè yon ti benyen epi m kouche, tande. Madanm, kòman w ye? Ah madanm, mwen la, m pa janm wè w, ban m vag ou lage m. Mezanmi, e pa sèlman se mwen ki mache vin lakay ou, ou konn kay mwen, ou ka lakay mwen tou. Chak toujou e mwen ki toujou vin lakay ou, ou pa janm al lakay mwen menm non. Ah, konnen m pa gen tan, pwoblèm travay sa fè m pa gen tan. Pa di. An palan de sa, kot pè Sizo? Ah, pè Sizo, l al depi lè m te di w l te mennen Nayou Pòtoprens la, l pa janm tounen non. Sa w di m? M pa konn si, m pa konn si se kidnape yo kidnape l, m pa konn si. Bon, m pa konnen si, ou konnen l te, m pa konn si l pa konn Pòtoprens byen, m pa konn nan tounen, li gen dwa pèdi oubyen tou, m pa konnen. Ebyen, sa w fè madanm? Sa m te fè bon, okontrè l pi bon pou mwen toujou. Moun nan vin al mare pye, w pa ka sot la rive la, moun nan gentan ap swiv ou. Mwen m pi byen, pi byen kontan wi. Non madanm, non madam Lola, wè se zanmi m ou ye, m pa dakò avèk sa w di a. Kisa w pa dakò la? Pè Sizo se mari w li ye. Si tout fwa l al mennen pitit ou Pòtoprens ou pa wè l, fò w chèche pran nouvèl li. M di w, m di w, okontrè l pi bon pou mwen toujou. Paske lè l la, m pa ka sot la rive la non, moun ap toujou ap mare pye w sa m ye. Men se mari w li ye, fò l pale avè w, fò l mare pye w. Menm lè moun nan se mari w, pa pou otan ke ou esklav moun nan pou sa non. Egzakteman, m konn sa, men imajine w t al jis Pòtoprens, yon kote ki gen gann, tout lasent jounen moun ap fouye moun, ap kase kou moun, koupe tèt moun, ba moun bal, men fò w chèche konnen sa genyen. Ou wè se mwen menm, m pa bezwen ni tande l, ni pran nouvèl. Humm. Ebyen madanm, mwen sèl konsèy m te ka ba ou chèche wè kote w jwenn pè Sizo. Wè, Edline, si se paske wè m vin lakay ou ki fè w pede pale m de Sizo, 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 se sa, m ka ou ka fè m pa janm vin lakay ou ankò wi. Men se zanmi m ou ye, m sipoze ba w konsèy si tout fwa w pa renmen a ou fò m pale avè w, fò m di w wè chèche wè kote li ye. Mwen di w pa pale m de moun sa ankò, e sa m di w. Ebyen, si m byen konprann, ou gentan gen yon lòt nèg sou pè Sizo la? Ah bon? Humm, tèt chaje. Ebyen konsèy m te ka ba ou, rele Nayou pou mande l èske pè Sizo lakay li oubyen se nan lari a, m pa konn sa sak ka rive l, fò chèche wè l. Prefè w te di m sa m ta anvi konprann ou, men de tout fason, ou gentan ou gentan ou gentan ou gentan eksite m la tèlman m pap rete non, m jis ale na pale nan telefòn, m ale. Ebyen ok madanm, pòte w byen nan wout la. Chèche konnen a kiyès ou pral rankontre. Ou dwe chèche konnen kisa moun sa l ap mennen. Ou dwe chèche konnen a kiyès ou pral rankontre. Ou dwe chèche konnen kisa moun sa l ap mennen. Oh, e pa m non e. Wouy! Chè anmwey! Kot madanm mwen li pa la? Non li sòti li al nan. Ki bò l ale? L al nan mache. Epi tou, anba lavil la m sot la, m sot dèyè kèk ti grenn zawòt pou li. M pa jwenn masò e bannann mwen jwenn. Bon fanm lan fò a e menm. E pa mwen nou la. Nou la n ap frape. A ou konnen. E pa vin pi bèl ou menm. An kisa w fè menm? Anyen menm. Ou pa fè anyen? Anyen menm. Mesye, ou bèl ti rad ou byen klasik sou ou. Mèsi. Ou abiye ton sou ton wi. M wap souri ban m, ou genlè je t'aime mwen wi. Non. Ooh cheri, mesye, enben tou nou te fè la, pandan m poste m sou balkon an, epi m wè ap pase. E vre? Wi, m wap pase men m te pè rele ou. Ah ok, sa pa tap yon pwoblèm non, ou te ka rele m, jis se mari kouzin mwen ou te ka rele m, sa pa gon pwoblèm non. Enben, kouzin m te ka kouzin ou, m renmen ou wi. Oh! Ou etone? Non m pa etone, men jan w di l la. Oh e, oh e, e 77 wi. Enben kidonk, mwen m renmen w anpil vre wi. Ou renmen m? Wi, ou kouzin mwen. E kouzin mwen li menm? E ki menl mwen? Oh kòman sa, bon se lakay kouzin mwen m vini, epi menm ki mari kouzin mwen ou renmen m. E se premye fwa, depi moun nan m wèl premye fwa m gentan renmen l wi. M pa dakò. E vre? Ou genlè pa pot anyen pou mwen la a non. Non m pat konn si w tap vini tou m pa pot anyen. Enben, monchè, m pa wè sa m ta di w ankò la. Sa m ta di w, e manyen m ta manyen ou. Oh poukisa? Sa vle di w alè, ou gentan alèji a wi. Non m pa alèji avè w men m pa wè pou ki rezon w ap manyen m. Si kouzin mwen ap parèt la. Enben si m kouzen w m ka manyen w, si w tonbe la m pap ka manyen w. Ou ka mwen, si m tonbe, ou ka leve m, ou ka benyen m, men m pa wè pou ki rezon n ap pale pou w ap manyen m, poukisa? Enben oke. Oh, m anfòm wi mon amour, te quiero. Monchè m anfòm wi baby, mezanmi. Mezanmi baby. E vre? Mezanmi, e mwen pou mete w chita. M chita cheri, m chita. Ok manman ma wouch. Ou manje deja kouzin? Wi m fè sa wi. Li kite manje pou ou wi. E ou papi ou manje deja cheri? M pap depi m pa wè w m pap manje. Oh, M pap manje. M kite manje a pou ou pap manje. Non m pap manje depi m pa wè w cheri. Kè m ap bat fò pase m ap tante. De tout fason m sot nan mache, m achte bannann pote pou ou paske m konnen w soufri gaz. E pa mantò vre non. Bannann sa genlè e bannann miske wi. Miske li ye, bon ti bannann. Ooh bon bagay. Li byen chè wi papi. Epi m te gentan al dèyè gèt ti zawòt. Kòm nan pa pase non pou m fè mache. Oh! Bay yo chè, bay yo chè. 70 dola m baw, li pa ka achte yon tèt aransò? Non, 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 non. Aransò pa alamòd ankò papi. Oh depi w pile l ou mennen l nan may moulen, l ap bay menm bra wi. Bèl bannann, bèl pwason. Ou konprann? Men mwen m pa nan pwason. Bon ti zonyon sou li, bon bagay. E m pa ni dan pou m manyen pwason. W ap manje l, w ap manje l. W ap fè l yon jan, jan w renmen l lan epi w ap manje l. Ey, pip la m te ba w achte, w pa achte pip la? Wi, l nan valiz la cheri. Ah! Wouy, mezanmi! Tèt chaje. Fanm sa m pa ka kite l vre non mesye. Li achte l vre wi. Kidonk, monchè, m te gon ti yès monnen la. M te wè la, li tonbe, li tonbe. M a ba w l pita. Pa gen pwoblèm papi. Ebyen se sa. Bon. M pral prepare manje pou nou epi talè. Dakò. Ma n ap wè paske ke m pran sa yo, m pral nan kwizin nan avè yo. Mete w nan kwizin nan bebe. Dakò, dakò. Ok chou. Li pa konn sa l ap pale la non. Li pa konn si m renmen w. Men si w ensiste, m ap di l sa. Ah si m pèsiste w ap di sa. Wi. Ban m yon bagay. Poukisa? E pa anyen. Se yon kòb m te sere anndan an, m ap pran ba w. Mèsi bokou, m pa bezwen. Kouzin mwen pa merite sa. Se tout sa m di ti lèzany lan. Tout sa m di ti lèzany lan, l ap fè fòkè. Li ka lougawou la tou wi. Bon. Ee. Mwen ap regle zafè nan telefòn nan, m jalou wi. Poukisa ou jalou a? M jalou pou afè wi. Ki afè sa? Afè m. Ki afè? Kisa w gen? Telefòn nan pou ou? Anben si w vle m ta pran nan mwen kouzin mwen ye wi. Oh men poukisa? Yo toujou di w konsa, kouzen pran kouzin sa pa mele nan ye non. Kouz! Ok m ap vini. M tou deplase la e moun. Ou deplase ou tante m anpil ou menm. Kiyès? Ou menm ou tante m. Se pa mwen w t ap di a. Madanm mwen li p ap tande. Wi, avan yè m wè l rele m, l ap di m si m pa gen pyès moun k ap pale avè m, l ap di m yon pakèt bagay. John wi. Wi, l ap di m oh di si m pa gen pyès moun, l ap wè de majeste, k ap m di l non. L ap pale, wi, oh, m pa t ap janm ka di l wi non. Tèt chaje. L ap di m yon pakèt bagay, m pa okipe l. Nan kè m pou l ta ye. Kòm e telefòn ki t ap pale jodi a, tout bagay fini pa vre? Wi, tout bagay ok. Kounya sèl sa kounya se pa kouzen kouzin non, se madan foukan. Wi, m konnen. Men afè pandan m la, lè m chita m ap pale avèk June, w ap parèt, w ap salye June, w ap bo June prezans mwen an, li pa fè m byen ditou. Li pa fè w byen? Wi, m pa dakò yon bagay konsa. Kòman m salye nou la? W ap salye tout moun. W ap annik salye moun, ou wè moun ou salye moun, m pa dakò ap nan anbrase June, kole sou li, m pa dakò bagay konsa. Paske mwen menm, m pa gen san tou, m pa gen san. Tout sa m fè pou ti lèzany nan li dakò li pa vle non. Wouch. Son fanm gentan biliv m gentan jetem ni m gentan tekelol wi. Fanm nan gon jan mache sa yo mate. Wouch! M ap bon sou li, m ap bon sou li. M konn kòman m ap fè bon sou li. M ap fè pandan madanm mwen al anba lavil konsa, m fout pop, m fout men sou li. Cheri doudou! M bagay pou m di w. Oh, cheri mwen, kot valiz lajan an te la? Li la, li la, li la, pa gen fè tèt cho, li la. Fò m fè tèt cho paske valiz sa m pa menm lwen non. Cheri, aswè a pa pral nan vèy de nwi an? Vèy kisa? Vèy de nwi. Vèy de nwi? Mwen pou pwoblèm m gen la, m pa kwè e nan vèy de nwi m ta ye non mwen. Bon, nou konn ale chak vandredi cheri, aswè nou ka ale nan vèy de nwi. Aswè a m pap disponib non, ou mèt gentan di pa sa pou mwen wi. Fò nou priye wi pou nou ka debloke, ou konprann? Debloke, m debloke? Wi pou nou ka debloke. M mande w si m debloke mwen. Wi nou bloke. Nan kisa m bloke a? Nou pa ka gen kòb, nou pa ka gen lajan, nou pa ka gen anyen. Pou m gon valiz kòb la menm si m pap fini bonè, m bloke toujou. Non fò nou priye cheri. Tout fason mwen m prale. Anben priye pou mwen m dè. Mwen m prale m ap kite w nan kay la paske m fò m al priye. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Ok doudou. Priye pou mwen tande kòn. Dakò. Anben se sa. Son priyè priyè. M santi m jwe a priyè sa mwen. M gen pwoblèm mwen. M bezwen ma kouzin ou. Tande kouzin. Bon sou li kanmenm. Chèche konnen a kiyès ou pral rankontre. Ou dwe chèche konnen kisa moun sa l ap mennen. Ou dwe chèche konnen a kiyès ou pral rankontre. Ou dwe chèche konnen kisa moun sa l ap mennen. Oh. Yon madanm ou pa fè manje. June! June! Wi, May. Chéri, sa k ap fèt, bebe? M anfòm, kòman w pase jounen an? Ah, trè byen. E bon, fanm nan pa fè, e pa menm nan pa fè manje? M pa t santi m te kapab jodi a. M fatige a, sa sa vle di? M pati, m sòti, m vin, m antre kounya m pa ka jwenn manje nan kay, sa sa vle di? Cheri, m pa t santi m byen. Ou pa santi w byen poukisa? An pou w pa santi w byen pou w fè manje ou mare w? Sa sa vle di? Ah bebe. Kot kouzin ou m tande ki te nan kay la? Kote yo? Kòmsi ni ou menm ni li menm pa fè manje menm? Kapab sa. Poukisa m ap travay mwen menm nan kay la? Kòman sa? Poukisa w ap eksite konsa? Non m gen dwa eksite kòmsi ou vle m manje nan lari? E tandiske m gen Rico ou pa janm vle chak m ap voye kòb ba li ou di m ap depanse kòb nan lòt kote. Kounya pou m vini pou m jwenn manje m pa ka jwenn nan kay. E poukisa m ap travay mwen menm? Hein? Bebe ou eksite twòp. Men non, men non, men non! Sa sa vle di? M pa konprann ou. Genlè sa yo di nan. Poukisa m dwe mete w nan kay la? Hein? Genlè sa Tousou di m nan se reyalite. Ah non m pa konn de sa Tousou di w mwen menm. M pa konnen yo. Mwen m ap pale w de reyalite mezon mwen ansanm avè w. A Tousou di w la hein? Paske w eksite sou mwen twòp. Sa Tousou di a se genlè reyalite li ye vre. Sa Tousou di w? Ban m di w. Ahan. Pandan Tousou ap parèt la, lè kouzin mwen t ap lave avanyè a, ou chita w ap pran tiz nan li. Sa w di m la ou menm? Wi. M ap pran tiz ki bò? Wi. E sa k fè kounye a ni ou menm ni kouzin ou pa fè manje? M pral nan dèyè Tousou. Kòman sa? Non. Poukisa w pral nan dèyè l la? Ni ou menm ni Tousou nou mèt regle afè nou. Oh. Patwon! Yow, sa w fè m la? Oh patwon, sa m fè w pa kite m kwa mwen m pa fè w anyen menn, sa m fè w menn? An ou pa fè m anyen? Chèche konnen a kiyès ou pral rankontre. Ou dwe chèche konnen.